Bonjou bonswa tout moun, non pa nou se Pierre Johnson. Nan videyo jodi a m pote pou nou kòman nou kapab rejwenn nimewo telefòn nou genyen ki efase. Si toutfwa nou renmen ide a, pa ezite like videyo a e abòne avèk chanèl la pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap pran kout poz, n ap tounen talè. Nou retounen aprè poz la e jan nou te anonse w li deja nan entwodiksyon videyo a, m pote yon trik pou nou ki enpòtan. Nan videyo jodi a, m pote pou nou kòman nou kapab rekipere tout kontak nou te genyen ki efase sou telefòn nou. Pafwa, kontak la konn tèlman enpòtan, li siprime sou telefòn nan pa maladrès e nou pa t swete siprime kontak sa. E li konn vrèman difisil e menm enposib pou nou rejwenn kontak sa ankò. Ebyen, m pote solisyon an pou nou e m panse l ap satisfè nou. Ann swiv avè m kèlke etap. E pou n fè sa, mwen menm m ap siprime enpe kontak mwen genyen. M rantre nan kontak telefòn mwen. Ok, m kwoche tout epi m siprime. Epi la nou wè m pa gen yon grenn kontak sou telefòn mwen ankò, tout siprime. N ap rantre nan kontak ankò pou n reverifye ankò. Nou wè tout siprime. Ebyen pou n fè sa, n ap bezwen koneksyon entènèt tou. Nou prale nan paramèt telefòn nan. Ok, n antre nan paramèt. N ap chache kote ki ekri Google la. Ok, men Google la. Nou rantre ladan. Epi nou prale nan konfigire e restore. Nou rantre ladan. Epi nou prale nan restore les contacts. Ok, nou prale nan sauvegarder de l'appareil. Epi n ap peze sou li. Kote nou ekri 109 contacts supprimés a. Ok, nou rantre ladan. Epi nou pral fè restore. La, kontak la ap restore e nou ka wè l ap mache la. Pi, n ap fè bak pou nou retounen antre nan kontak nou ankò. E lè n antre nan kontak, kisa nou wè? Nou wè m rekipere tout kontak mwen te efase talè a. Nou wè m rekipere tout. Epi n ap re-antre ankò, n ap wè tout kontak mwen yo la e m pa pèdi youn. Ebyen, se videyo sa m te pote pou nou. Si toutfwa ou renmen ide a e ou renmen travay m ap fè a, pa ezite like videyo a, abòne avèk chanèl la pou w pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap kwaze nan yon lòt videyo ankò, babay, a la pwochèn.